Bonjour, bonsoir tout le monde, se Nurse Rouge ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo nan seri sa a ke nou ap fè sou pwogram Humanitarian Parole la, pwogram imigrasyon Biden nan, jan nou tout rele li. Donk, pou twazyèm videyo sa, mwen pral pale de yon pati ki vrèman kle, enpòtan nan sa w ap sinye a, lè w ap sinye antanke sponsor la, lè w fin ranpli aplikasyon an, li vrèman enpòtan. Se yon dokiman ki enpòtan, ki ka koze anpil pèn dans le futur si w pa respekte sa w sot sinye a. Donk, yo ka pran sanksyon kont ou menm. Donk, moun w ap responsab la pou 2 zan sa a, ou sot sinye anba lalwa, ou di ke w ap responsab li finansyèman, w ap fè tout sa w kapab pou ede li. Ou pa pral mete l deyò, ou pa pral pouse li, w ap ede li. Pandan 2 zan sa, li sou responsablite w. Donk, anvan ke w ranpli pou yon moun, menm ke moun nan se manman w, fanmi w, pale avèk yo, paske se ou ki responsab pou yo nan peryòd tanporè sa, pandan 2 zan sa, si yo fè yon krim, yo komèt yon krim, se ou menm y ap vin chèche pou bay kote moun sa ye. Tout bagay se ou menm ki pral responsab pou bay ki kote moun sa ye, de ki manyè, de ki manigans. Donk, lè w fin sinye, ou responsab pandan 2 zan sa, tout bagay moun sa, tout responsablite pou moun nan reyisi, se sou kont ou pou ede li. Donk, m ankouraje nou, tout sponsor yo, anvan nou sinye, gade, reflechi, panse, anvan nou aplike. Antouka, m ankouraje tout moun ki ka fè byen, ki gen mwayen, fè li anvan pwogram nan fèmen, pandan pwogram nan toujou ouvè a. Mete aplikasyon nou yo pou moun yo epi pale avèk moun yo. Fè sa silvouplè. Ou pa janm konnen, se pou yon tan konsa, se pou yon moman konsa ke Bondye te ouvè pòt pou ou menm ou te fèt isi, ou te vwayaje depi lontan, ou ka fè l, fè l. Donk, mwen espere ke nou te renmen seri sa a. Kòm nou konnen m se yon enfimyè, domèn mwen se sante, espesyalite m se sante, sante de la femme, sante piblik, sante des enfants, et cetera. Donk, mwen pral retounen sou pwogram abityèl mwen. Donk, si nou bezwen plis enfòmasyon, nou ka ale sou yon lòt chèn, m ap ekri l pou nou. Nou ka ale sou Vue sur Haïti avèk James Eliscar, se yon lòt chèn ki bay enfòmasyon sou housing, zafè kay nan Etazini. Si w gen pwoblèm papye imigrasyon, tout bagay sa yo, li ka ede. Si w gen pwoblèm pou jwenn resous lè w fèk vini oubyen si w la lontan, gen de resous ou pa konnen, li ka ede avèk sa. Gen plizyè klinik li travay ki ka ede. Plizyè biwo li travay avèk yo ki ka ba w koneksyon, ede w ranpli dokiman. Si w gen papye ou bezwen tradui, ou bezwen fè tradiksyon e tou sa, translation, wè avèk mesye James Eliscar. Dakò, n ap tounen nan seri abityèl nou yo sou Nurse Ruche, talè konsa avèk yon lòt videyo sou lasante, kijan pou nou rete an bòn sante. Dakò, à très bientôt, bye bye.